Se yon plezi pou nou ap vini sou sèn ankò e avèk T-Vice, e ou menm pèsonèlman. Nou wè T-Vice gen 3 jou konsekitif depi li ap frape. Di nou, nou ansanm avèk T-Vice, ba nou yon ti anekdòt de 3 jou sa. Monchè, jiskaprezan byen pase, men okontrè m vle bay Good Life Entertainment anpil love pou sa yo fè a, pou evènman an, epi pou chwa ke yo fè pou moun ki pou vin reprezante 70 an konpa a, paske nèg sa, nèg T-Vice yo ap frape lontan, e nèg yo ap frape, gade la disiplin, nèg yo ap frape fò, e depi jedi, nèg yo ap frape, nèg yo jwe Wanament, nou jwe Lakay Restoran yè swa, epi aswè a, epi jan w wè sou stage la la, menm enèji depi premye jou, pa gen kanpe, donk se yon bèl bagay, man. Èske n ap toujou jwenn Olidiet avèk T-Vice, fanatik pa w, fanatik T-Vice, kisa yo ka atann de reyinyon sa? Monchè, n ap travay, n ap pale sou sa, pou nou wè si n ka fè bagay sa yo pi souvan, paske nou konnen ke piblik la renmen sa anpil e yo mande sa souvan. Donk, si n ka fè l pi souvan, n ap twò kontan nou menm. Nou pa gen pwoblèm sa. E ki pwojè pèsonèlman Olidiet genyen pèsonèlman? Monchè, pèsonèlman, m gen bagay ki pral sòti talè la, e se pa albòm, nou ka fè swa EP oubyen just lage single, paske ou konnen mwen menm, mwen se yon nèg ki renmen fè videyo, so m pa ka lage tout mizik an menm tan, sinon m ap bezwen tout videyo, tout mizik yo. So, but, single, EP, nou mèt pare kò nou wi, paske gen tout kalite bagay ki pral sòti. Gen bagay diferan ki pral sòti, epi gen konpa ki pral sòti tou. Avèk bèl featuring tou, m garanti nou sa. Avan nou ale, di nou, de 55 a 2025, sa fè egzakteman 70 an konpa, ou menm pèsonèlman antanke aktè nan mizik ayisyèn nan, di nou, kisa santiman ye w ap viv 70 an sa a? Monchè, se yon bèl feeling paske konnen sa kote e konpa a sòti an, e nou menm, lè n te ladann nan, li te trè limite nan milye ayisyen an sèlman. Pou n ap gade kounye a la, yon nèg tankou Joe Edouard Filé k ap monte entènasyonalman, diferan podyòm, diferan stage, k ap pouse, reprezante mizik e kilti ayisyèn nan. Se yon bèl plezi, e m swete ke nou menm, nou pran avantaj de sa, epi nou kontinye pouse mizik ayisyèn nan pi lwen. Donk, de 55 a kounye a, monchè, 70 an, nou poko rive kote n vle rive a non, but n ap vanse. Le message pour vos fans, ce serait quoi? Monchè, m ap di nou one love, mèsi ke nou toujou sipòte m. Epi pa bliye, yon mizik ki rele Boomerang ki sòti avèk Fafa Pico. E 3 moun sèlman se nou ki tande l. Al ba l love, n ap jwenn li sou paj YouTube la. One love, chéri. Jini Media International. One love. One love, brother.